Ou wè la, m gon kòb ki antre nan men m. Ki kòb? Konbyen kòb li ye? Ok, nou kite m pale. Premye panse ke m fè avèk kòb sa, se bay manman m yon biznis. Kòman pou l degaje paske gon lè k ap rive m p ap kapab ankò ak chay sa. Konbyen kòb li ye? Ke nou pèsonèl, ou pa bezwen konnen. Ah, wè, tèlman w pa ban m valè ankò, kounye a m pa ka konn konbyen kòb k antre nan men w, pa vre? Se pa valè m pa ba w. Se pa, ban m di w, ban m di w yon bagay. Èske lè pou m di w m pa mete w alèz? Lè, ou pa t ap janm ka mete m alèz kounye a paske w pa ban m valè ankò. Sa fè lontan w pa mete m alèz. M pa konn konbyen k antre, m pa konn konbyen k sòti, pa vre? Franchman, m regrèt m te frekante w wi. Yo, m regrèt m te mete w sou moun wi. Oh! Ban m ba w yon bagay. Ou ki kè w di sa nou menm gason ayisyen franchman, franchman, se kounye a m wè sa yo konn ap di a reyèlman vre. Yo, ban m di w yon bagay. Se pa tout lè pou w ap konnen konbyen kòb ki antre nan men m. Dayè se pa kòb travay m touche. Dayè tout kote m travay ou konn konbyen kòb m touche. Ok, ban m di w yon bagay. Ou sonje lè w pa t konn ap travay pandan w pa t janm ka gen fanm ki konn frekante w? Kounye a w ap di w regrèt ou te mete m sou moun, pa vre? Pandan se mwen ki konn ap pase mizè ansanm avèk ou. Paske w te wè kote w ta pral garanti mizè w ye, ok nou. Gade kounye a, gade zong ou. Zong ou bèl. Wi, m konnen sa, wi. Ok, but M konnen ban m antre. M konnen sa. Paske m di w, sa m pral fè pou manmi m nan l ap enpòtan. Gon lè m ap rive m p ap ka reponn a chay li yo ankò tout Fè sa w vle, dayè plas mwen deja pa la. Ebyen degaje w. Plas mwen deja pa la. Mwen madan sa mwen wè. Pa manyen m. Oh. M di w pa manyen m. Pa touche m, m di w pa manyen m. Pa manyen m. Se pa madanm ou ye? Pa manyen m. Non, m pa madanm ou. Gade yon bèl ti chèn m achte pou ou. M pa madanm ou. Ban m dan tande men. Si w vle. Je m ki pa pete k fè m wè w la. Ala de koze mesye. Lontan, sa nou wè konn gon kòb ki antre nan men l, m konn antre m konn sòti. Franchman, bagay sa yo kòmanse twòp pou fèy langyèt mwen. Kounye a la, pou mizè m konnen m ap pase ansanm ak Sanon, yo menm ki konn ap ban m konsèy pou m kite l wi lè li pa t genyen. Yo menm ki konn ap imilye l wi, kounye a la, pou yo panse yo ka vin plis ke mwen nan maryaj mwen an. Ho! M ta pran ferèy nan mòg pou sa nou antere m ak lajan sa pou yo pa jwenn. Mwen, oh non, fò m met may deyò. Sa nou wè? Oh, Jezi. Sa nou wè? Kenou. Sa w genyen Kenou? Tèt mwen ka fè mal. Sa w gen ladan l? Kenou. Eseye chita, eseye chita. Fon kale sou chèz la. Sa k pase w? Tèt mwen fè mal. Sa w gen ladan l? Bon, kounye a m kite w la ou anfòm epi w gentan malad ankò. Tèlman w maladif konsa. Wi. Mon vant mwen fè mal e la rete la vin fè moun pale la. Ou pa konn lè vant moun ap fè yo mal. Ok, ou pa manje? Bon ou manje. Ou pa konn konsa. Ou pa janm konsa. Wi. Ou pa nan moman maladi w. Wi. Ok, ok, ok. Ann al fon kouch anndan. M pa rantre. Oh. Lage. Ke nou, m di w, ann al kouche anndan paske ou pa ka ret la vant ou ap fè w mal. Pa manyen, pa manyen. Ou pa malad vre? Vant ou pa fè w mal vre? Sa sa pou di menm wi. Se pa sa pou m di. M di w ann al fon alonje w. M pral fè de konprime pou ou. M bezwen konnen si se lòt fanm ou genyen wi. Franchman. Se pa lòt fanm m genyen cheri. Lage m. Ou vin pa sansib pou mwen. Lage m. Ok m sansib pou ou. Ann ale, ann ale. Ann ale mete yon lòt rad sou ou n al nan klinik. Lage m. Ann ale, ann ale. Ok, e sa w vle m fè pou ou? Sa w vle m fè? Lè m konn abitye malad, mwen konn di sa pou fè. Ok, ok, m pral, ok, m pral lopital. Ok, di m kisa w vle m fè. Ou santi w yon ti jan? Èske w santi w yon ti jan? Ba, finalman, sa m fè pou ou menm? Lè m konn malad, se ou konn di m sa pou fè pou mwen? Ok, kisa w vle m fè pou ou? Woy, Kisa w genyen? Wè m gon vant fè mal konsa, dlo ap soti nan je m, sa nou pa t konsa non, franchman pa t konsa. Se pa m pa t konsa. Lage m, pa touche m. Kenou, ban m di w yon bagay, gade. Genlè se kòb la ou wè m gen la m ap fè plan pou manman m nan ki fè ke ou chwazi malad la. Paske depi kèk tan Kenou m ap swiv ou, depi w wè m gen kòb, ou malad. Ou serye? Wi, m serye. Ou tande w k ap pale? Ou pa wont? Pou wè m malad nan eta konsa pou se lajan w vin met devan? Oh my God. Depi kèk tan se konsa m wè w. Depi kèk tan e konsa m konsa w wè m. Ou vin pa sansib pou mwen ankò. Pa gen pwoblèm. E kòb la w wè a genlè k fò sa. Kòb la w wè a ki fè w malad konsa. Kòb la mwen fè malad konsa? Wi. Ebyen, ou pa konnen lajan se li k geri fanm lè fanm malad. Se medikaman tout fanm. E mwen pou te oblije di w sa? Kounye a sa se modpas w. Depi ke ou bezwen lajan, ou malad, pa vre? Ou fenk kare malad. Nan mòg ou rete pou ale sou lajan sa. Epi ay siye je w, je chèch.